Nul n'est sans savoir que la vie est un combat opiniâtre. Certains disent que la meilleure façon de prévoir votre destin est de le créer. Votre entourage peut vous canaliser à bon port. Mais est-ce que vraiment vous vous laissez vaguer par des conseils et des admonitions fiables et crédibles? Un frère. Oui, un frère parmi trois qui était mouleux d'avoir été bien auréolé. Par contre, il était hyper aventuré à des trucs superfétatoires. N'en déplaise aux barreaux auprès de ses fantasmes. Néanmoins, il a fait preuve d'une vraie tête de mule face à tous les aréopages. Tout compte fait. Il s'est gâché. Il a gâché sa vie, son avenir, du moins. Il a tout gâché. Il a tout gâché. Ou pa santi w kapab avèk yon moun? Li pa osi fasil non sis. Woy, mi tout. Wi, kache, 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 kache. Ah! Matant! E pote la, matant! O kote sou ti kit mwen la, matant, m ale pou m keyi l, wi. Ki mòso m touye bokit la, wi, matant? E mache m ap mache nan ranch an la. Ki mòso m touye bokit la, matant? M ale. Ok, matant. E frè chò ap kale papa. Non, e kòl ou kòl. Frè chè, ki bò sa? Ah, Al plonje nou. Sa te byen menm. Mwen tcheke m tcheke w la. Yeah men, sa gen menm. Kot Kelly? Misye, sa fè yè nou menm nou konn bagay deja. Ban m di w. Èske w konnen yon sèten de Julie menm? Julie? M pa raple m non. Gen yon moun konsa menm pandan m ap travay avè. Pandan m apèn fin travay. Epi, pandan m nan yon ti sèvis konsa, epi m wè, kòmsi moun nan vini. Li salye m bagay sa yo. M wè l ap manyen m, men m pa konnen l. Epi m mande si m pa konn vizaj li, si m pa konnen, si m pa raple m de li menm. Ou pa raple w te rankontre yon Julie menm, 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 menm? Non. Men fason l ap pale avè m nan, sa montre m tankou se yon moun ki gon plan. Kòmsi yon moun ki gon plan menm. Oh, ebyen. M pa rekonèt moun konsa menm, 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 menm. Banm sa m fè nan. Lè, pandan w ap pale sa tou menm, ou konnen avan pandan m ap sot travay, lè m gade m wè mayo ou te pèdi a nan senti ti dam nan nan travay la. Ki ti dam nan? Ti dam nan k travay lakay li a menm. Men gen plizyè. Sa on ti jan gwo a menm. Ah, pi piti? Pi piti a, gwo a. Kòman, sa w di l? Ah, m di l konsa, m te gen yon mayo kòmsi m te pèdi nan travay la, èske li retwouve l mwen bagay sa? Li di m non. Kounye a sa w di l? E sa l di w, kòmsi. Li di m kontinye chèche, pa yon sèl konpayi a te fè mayo a, bagay. Men l byen tou, si konpayi a pa sèl mayo sa l te fè non. Depi w pa gen yon prèv kòmsi ou te wè l t ap pran nan, ou pa oblije akize l kòmsi bagay. Penenpòt e te pa w la, si non w pa t make ladan l pou te idantifye ke se te pa w la. Men sèl mwen ki te gen mayo sa. Non, men yon konpayi a ke fè plizyè mayo. Men mwen m pa t janm konn wè l sou li non menm. E pandan m pèdi l la menm pou l ap ban m cho avè l menm. Kòmsi lè w mande l la, kisa l ba w kòm repons menm? Ah, li di m e pa sèl konpayi sa ki te fè mayo a, bagay, e w kontinye chèche mayo m nan paske, ah, anpil bagay menm. Wè nan woulo papa. Ah men daprè mwen, èske ou panse moun, jan de moun sa yo pa enkapab achte yon mayo, so, gen yon rezon ki fè l pran l. Antouka, n ap veye. N ap wè sa n ap fè. N ap veye pou n wè si se li menm, so m pa ka kouri di se li menm ou se pa li menm. Antouka, se avèk li pou w jwenn. Enben. Fò m rive sou manzè menm. Pou m wè si se pa mayo m nan, men m bezwen mayo a. Enben, sa n ap fè menm? M pral sòti, w ap sòti avè m talè man. Ou gen pou sòti avè m. Ann ale man, w ap sòti avè m. Bonswa madanm. Sa w ap fè la w chita? Non, ou pa wè se naje m ap naje, m nan lanmè. Bon chita epi tou ou di m w ap naje. Alèz m kòmanse alèz twòp avè w? Poukisa w ap pale konsa la? Bon ou wè m chita epi tou w ap mande si m chita ankò. Epi tou, kijan moun ap alèz ansanm avè w? Ebyen, ou te tou prepare pou mwen? Si w gen yon pwoblèm ak yon moun, e pa sou mwen pou w vin pase l la non. An palan de sa, m gen nenpòt yon semèn depi m ap chache Kelly. M pa janm wè l. Ann al chache l avè m non. M twouve w trè dwòl pou w ta vin kote m pou w ap pale m de Kelly toujou. Ou gentan bliye tout stipidite w te fè avèk mwen avan yo. Ah, kite sa pitit. Ki moun ki kite sa? Ki moun ki pa t ap gen nèg li pa t ap fè jalouzi pou li? An ou rele sa jalouzi? Kòmsi ou menm ou pa t ap fè l? E pa nan konsa w te fè l lan. E pa nan konsa w te fè l lan. An m bay sa vag pitit. Ebyen m pa konn sa w ap di m nan. Al chache yon lòt moun ki pou ede w chache Kelly nan. Pa vin sou mwen. M p ap ka wè. Ok. Mwen m pa konnen. Antouka chache yon lòt moun ki pou al chèche espyon lan avèk ou. Talè, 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 talè. Ki moun ki espyon? Oh, oh. Pa fè m sa non. Ou kòmanse depase limit ou. Kòman m kòmanse depase limit mwen? Ki moun ki espyon an? Kelly w la, m di w m p ap kapab al chèche l avè w. Wè si m pa vire kite la pou ou Nani. Mwen m avè w ap de fanm pèdi. Èske w tande sa m di w la klè? Ou toujou gen yon sèl pawòl, de fanm pèdi. Wè si m pa kite la pou ou Nani. M ka tranble w pi mal ke tranbleman de tè te pase Ayiti a. Pale tande. Espyon lan fout fin gwòs mwen menm jan l plen nou an kounya la w vin la w vin pale w bann tenten nan tèt mwen. Kounya la sa k nan tèt mwen la li pa nan dèyè m si l te nan dèyè m li t ap di m dja oubyen l konstipe m. Lolo ankò eh. Yeah. Lavi moutre m kouri, lavi moutre m souri. M pa bwè, m pa fimen, men lavi moutre m souri. Lavi moutre m jan pou m viv ak frè m ak sè m yo. Lavi moutre m si mwen travay yon jou m ap viv ak swè m yo. Li moutre m pa mache tèt atè, l moutre m jan pou m met tèt atè. Si m ta tonbe yon jou, lavi moutre m. Oh lè a rive sou mwen depase wi. Lavi montre m avèk 10 dwa m pou m aprann manje san kiyè. Lavi montre m pou m reyalize rèv malgre pwoblèm pou m viv san kyè. Lavi montre m pou m pa ret mou, so pafwa pou m viv an pyè. Lavi montre m pou m retire jida nan mwen pou m viv an pyè. Lavi montre m ret trankil se sèl fason pou m viv an pè. Lavi montre m renmen. Se oo. M gen 3 zèdtan la depi m ap tann manzè m pa wè manzè menn. M prale papa. M pa manyen pou m viv an fyè. Lavi montre m malgre m si jèn pou m stil toujou panse an vyeyi m. Lavi montre m. Kelly! Kelly! Merde! L ale. Oh! Sa e pa dlo ki prale la. Kelly! Oh, men pa manzè k ap rele m la? Ou te di m pou m vin ede w fè yon bagay. So, m gen 3 èdtan kanpe lòt bò a m ap tann ou. M pa janm wè w, but sa se lè sòti m li ye kounya. Si sa w pral fè a pa twò enpòtan, ou ka ban m kèk minit silvouplè? Si w panse se lajan ki kapab fè w moun, ou poko janm sa. Fason w viv, karaktè w. Respekte lè, se kèk bagay ki kapab fè w moun. Mwen vrèman dezole. Koz se dòmi ki al avè m pandan m ap veye lè. Ok, cool. Ann al moutre m sa pou m fè pou ou a, or ede w fè sa pou m ka ale. Ou ka chita. Si m di w yon bagay, èske w ap konprann mwen? E a konbyen pousan? Bonswa demwazèl. Bonswa madam. M te vle fè yon ti pale ansanm avè w si sa pap deranje w. Non. M ka fè yon ti avanse? Wi. E si m ta poze w kesyon si sa ap deranje w? Sa depan de ki bagay. E m pa ka di w ak konbyen pousan, paske m pa konn sa w pral di m nan. Ou konnen depi lè w ap antre sòti nan ranch lan, chak fwa m wè w, m santi m byen e wè w la s on pwoblèm. Chak fwa m pa wè w, m pa santi m byen e pa wè w la s on lòt pwoblèm. Mwen pa t janm panse si lanmou te ka fè m desann mwen nan yon eta parèy. Ni tou, m pa t janm panse si lanmou te ka fè m stipid konsa. Poukisa w t ap fè tèt ou sa? Ou pa t janm panse si lajan pa ka fè rezistans ak lanmou? E poukisa w pa swiv kè w? Paske, anyen pa janm fèt ni san lè, ni san dat, ni san jou. Ou vle di m se jou pa m ki te rive ki fè w t ap aji konsa avèk mwen? Paske sa k nan mwen an, se konsa l manifeste. Mal lan? Kòm m pa konn kisa w pral di m, m pa ka di w si l p ap deranje m. Se pa anyen ki grav non, eseye fè lapè avèk Kris. Ou pa wè stil mwen, ou wè m se ak moun ki gen je zoulan. Sa se pale w bezwen fè m pale, machè? E pa sou stil yo jije moun. Paske dayè labib di sa, jou a kòmanse rive, lè w ap li labib, sa k ka pase jounen jodi a. Paske w konn konbyen w genyen, men w pa konn konbyen w rete. Jou a pa lwen pou l rive. M ta renmen w fè lapè avè l. Madanm, m poko kwè. Paske jan labib gen misyon pou l akonpli a, konsa tou mwen menm m gen misyon pou m akonpli. Kote w wè m ka nan bagay sa yo? Ou pa oblije pale avè m konsa, madanm. On sèl bagay m ap di w, Bondye ap tann ou, l ouvè de bra l, l ap tann ou. Degaje w, w asepte Jezi. Paske jou a prèske rive. Pa kite li twò ta. Sèl sa m ka di w. Mache al fè wout ou tande, kote w wè m kanpe la, s on bagay m ap tann. M p ap derefize w, men m ap priye Bondye pou demen si Dye vle pou w vin fè menm chemen ansanm avè m. Babay. Si w te vle, madanm. Wi, pa madanm. Ale vini ma. Yo pito fè limena olye pou y asepte Jezi. O dènye jou a, jou a pa lwen rive, m konnen yon jou y ap gen bezwen Jezi. Sèl sa m ap priye Bondye pou li, pou Bondye ka sove l lè jou a rive. Mwen konnen n ap viv nan yon kominote kote moun yo pa ase eklere pou yo ta konprann mwen. Brèf, mwen espere ke ou pa ta mete w nan menm kad ansanm avè yo. Se vre, ou jije ke mwen aji mal ansanm avèk ou, men rezon an trè senp. Silvouplè, mwen vle pou konprann mwen. Mwen renmen w Kelly. Poukisa w renmen m epi se chwazi w te chwazi maltrete m? Poukisa w renmen m se tout sa ki mal yo ou t ap fè m? Ou se yon bote. Pa gen kote w rive ou p ap jwenn youn ou plizyè moun renmen w. Fason w te konpòte w pa t ap janm ka montre w lanmou m gen pou ou an. Mwen vle w ale kote yon moun ki konn sa k rele lanmou. Aprè m a konprann ou. Lavi m se tankou yon liv. Tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa leve. Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon. Men pa gen pèsonn ki kapab gide. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen, se lavi. Se lavi, petèt se anpil peche ke m fè m ap peye. Mwen swete ke mwen ka. Wè w te fè semèn, mwa, ou t ap fè rezistans, mwen m pa ka menm fè yon segonn. Sa vle di ke m renmen w. Pa t renmen m pa t renmen w, men fason w te konpòte w, sa te rann ke m pa ka eksprime m devan w pou m eksplike w ke jan m renmen w. Je t'aime Sheila.